Si nou te ini nou vrèman antanke kominote pou n fè valwa kapasite nou, sa ke n genyen de bon, enben gon lòt tretman ke t ap gen anvè nou menm. Ou imajine w, Venezuelyen ap mande nan lari chak jou. Venezuelyen nan tout semaforo, nan tout ri, nan tout kafou, y ap mande a ti pankad ekri non peyi yo, mete chapo ekri non peyi yo, y ap mande nan tout lari. Ou pa janm tande chilyen kritike w. Ou pa janm tande chilyen pale w mal. Lè yo pale yo mal, se lè y ap fè yon kòmantè global, lè y ap pale de nèg k ap vann dwòg, yo tou pase pran kolonbyen, lè y ap pale de moun k ap fè zak sal, yo pase pran yo. Men pa kont, w ap wè, depi w wè yo fè yon kòmantè, depi yo pale de Ayisyen, yo di w Ayisyen vin vann Super Ocho isi. Men, yo pa rann kont ke Super Ocho Ayisyen vin vann nan, se pa mande l mande yo non. Se yon biznis li kreye. Ayisyen sa k ap vann Super Ocho a, li endepandan, li kreye yon biznis, l ap travay avèk tèt li. Ou di mwens menm lè se pou yon moun l ap vann, li pa gen pwoblèm pou l peye kay li, li pa gen pwoblèm pou l manje. Men pa kont, Venezuelyen mèt ap fè tout sa l ap fè a la, l ap mande nan lari, l avèk timoun sou bra l, l ap dòmi anba pon, yo pa pale yo mal paske, poukisa? Swa di, yo se pwofesyonèl. Yo gade yo di w se pwofesyonèl. Si kominote a te ini li plis, nou gen yon lòt jan yo te ka wè nou, nou gen yon lòt jan yo te ka gade nou, vann tèt nou mal. Tout kominote ini yo, nou menm, nou gen yon grenn bagay nou fè antanke kominote. Pale fanm mal, joure fanm, di fanm pa bon, di fanm se sesi, di fanm se sela, se sèl sa nou fè. Ou gade yon jounen jodi a la, si w monte sou yon paj ki plen Ayisyen, ou p ap jwenn nèg ap monte pou l debat yon sijè, pou l di mesye, ann fè yon ti reflechi mesye. Kòman n ta swete Ayiti ye nan 10 an, nan 15 an? Ou wè si nèg a pibliye yon bagay konsa, ou pa, petèt ou ka jwenn yon moun ki like li, 2 moun ki like li. Kòmantè menm, bon, 99.9 pousan yo p ap kòmante l. Mezanmi m, si l monte sou paj la l di konsa, Mesye! Mesye sa m wè, mesye madanm zanmi m nan al kouche avèk yon nèg la, mesye tou pre kay li, ou pa tande, wi prip! Gade, nan mwens ke inèdtan la zanmi m, gade fò paj sa gen 1000 kòmantè. Fò l gen nenpòt 3000 like. Paske se sa, se sa, se la n alèz. Se sa yo ofri nou, se avèk sa, se sa yo vann nou kòm edikasyon. Se sa nou adapte nou, se avèk sistèm sa. Menm lojik Ayiti a. Pa chache aprann anyen, pa chache mete anyen nan tèt nou. Nou gen yon grenn bagay nou vin fè. Anpil, anpil nan nou, anpil nan nou, byen antandi, m byen di, anpil nan nou. M pa di majorite a. Men difèt ke gen anpil ki fè l, se konsa nou wè l. Grand majorite a, sa nou fè la, pale fanm mal Chili. Ou di mwens pale gason mal Chili. Pale gason mal, pale fanm mal, se reyalite a e kominote ayisyèn nan. Men pa kont, konbyen nan yo ki di ann kreye yon estrikti la, ann fè yon kou espanyòl non. Ann kreye yon estrikti. Gade, monchè, m se gwo bòs plonbri. Ban m lanse yon kou plonbri non pou Ayisyen vin enskri. Ban m lanse yon kou elektrik pou Ayisyen vin enskri. Ban m di konsa Ayisyen ki ta vle aprann mason, vin kote m ap montre l kòman pou l travay. A pou m di Ayisyen ki ta renmen fè aprann mekanik, vin travay avè m m ap fè l non. Men nou p ap fè sa. Nou p ap fè l. Kategorikman nou p ap fè l. Paske grenn bagay la, ou toujou met nan lespri w, depi w montre misye, misye ap vin fò. Depi w montre misye, misye ap vin fò. Paske nou toujou, nou egoyis, nou egoyis, nou egoyis, nou ipokrit, nou anbisye. Tout moun fèt pou gen anbisyon, konpatriyòt. Ou fèt pou gen yon anbisyon ki pozitif. Ou fèt pou gen yon anbisyon ki pozitif. M ap di konsa, la bèl Chalouz, la bèl Chalouz Joseph, la bèl Christina, gen yon bèl machin la, m di a, m pral travay pou m achte yon menm machin avèk sa Christina gen an. Pou m montre l e pa sèl li ki kapab. E pa pou m montre Chalouz e pa sèl li ki ka gen machin sa. Mezanmi m, lè w mache nan lojik kounye a pou w di se tiye pou tiye Chalouz, se tiye pou tiye Christina, lè sa zanmi m, anbisyon pa w la li pa itil ou, ou gen yon anbisyon ki destriktif pou kraze kominote a. Zanmi m, si w fè mason, ou montre yon konpatriyòt ou fè travay mason, sa zanmi m se yon byen w ap fè l pou li. W ap sispann ba l yon pwason, w ap montre l kòman pou l peche pwason an. Ou montre yon zanmi plonbri, ou montre yon zanmi elektrik, mekanik, lè sa, w ap sispann ba li. W ap aprann li yon bagay pou demen e y ap sispann wè kominote ayisyèn nan kòm moun ki vin isi a, ki vin fè djòb fòse, djòb sal sèlman. Se sa m vle nou fè, konpatriyòt. Ann sispann fè yo wè kominote ayisyèn nan kòm moun ki vin fè djòb sal sèlman. Depi yo wè Ayisyen, yo wè Ayisyen, li vin bale, li vin pwòpte, li vin bagay, men yo pa wè Ayisyen kòm de pwofesyonèl, yo pa wè, depi yo di w Venezyelyen, yo di w pwofesyonèl. E menm jan depi yo di Kolonbyen, yo di w se dwogè. Depi yo di w Pewuvyen, yo di w delekan. Èske w konprann? Men pa kont, depi yo di w Ayisyen an, yo wè se travayè. Men pa kont travayè nan kisa? Bon, si la grand majorite se travay fòse n ap fè, se bagay lou nou vin leve nan Chili, se vye travay, se sueldo minimum nou vin touche. Pou kisa, kisa, kisa k pase la menm? Men pa kont, si yo te yon grand kominote ayisyèn, tankou moun ki te vin la, ki vin pote yon sipò teknik, fizik, lè sa t ap yon lòt bagay. E gon avantaj nou pa benefisye de li konpatriyòt. Nou se pami, nou pami migran ki isit nan Chili, nou se, nou fè pati migran ki gen mwens mwens laj wi, nan kominote migran k ap viv isi a la. Nou se youn nan kominote ki bay plis jèn wi, ki bay plis jèn ki pou travay. Kidonk peyi nou pa eksplwate sa, peyi nou depòte nou, peyi nou ba nou paspò pou nou pati. Pa bliye isit nan peyi Chili la, majorite, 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 gade, majorite popilasyon chilyèn nan ou menm, majorite ladan yo se granmoun wi. Kidonk, se yon seri de moun ki gen yon seri de trans daj, tranch daj ki gentan esi yo pase wi. Men nou menm nou jwenn posibilite sa, nou pa pwofite de li. Nou vin la, nou pa etidye anyen, nou pa aprann anyen, nèg la gen yon telefòn nan men l, li p ap chwazi yon kou enfòmatik, nèg la gen yon telefòn nan men l, li p ap chwazi aprann yon bagay sou entènèt la, chita la pale fanm mal, ou dimwens fanm nan chita la pale gason mal, nou pa aprann anyen. Chita la, ou nan yon travay, ou fè 10 an nan travay la w ap bale. Ou fè 10 an nan jaden an, m pa gen pwoblèm, travay jaden an pa gen so metye. Mezanmi, ou pa ka fè 10 an nan menm travay la poutèt paske ou pa gen kapasite. Non, kapasite a la, se ou ki pou eksplwate l, al lekòl. Christophe Colomb te Toussaint aprann li a 40 an. Ou ka fè l zanmi m. Se pa bobin li ye. Fè l. Se yon detèminasyon. Se kisa w ofri tèt ou menm. Ki objektif ou genyen? Di apre 10 an men sa m vle fè. Men sa m vle devni. Apre 15 an men sa m vle fè. Men kòman m wè tèt mwen. Pa santi w konfòtab paske ou fè, w ap, ou nan yon travay w ap touche 300 mil peso, w ap bale ladan l paske moun pa anmède w, enben zanmi m, si w vle al lekòl, ou vle aprann yon bagay, enben zanmi m, pandan w ap bale a la, ou ka vin sou tèt moun, e ou ka vin sou tèt moun ki pral bale yo. E ou kapab vin gen yon lòt pòs nan enstitisyon an. Ou fè 10 an nan yon travay, yon moun fèk vini, ou fè 3 zan nan yon travay, 4 an nan yon travay, yon moun fèk vini jodi a la, yo mete l sou tèt ou. E sa moun nan vin fè a ou pa anyen serye non. Sa l vin fè? Li sèlman vini, si pa gen papye, li ekri l di pa gen papye. Si pa gen, si pa gen detergente, li ekri l di pa gen detergente. Men pou sa sèlman ou pa ba w djòb la, paske ou pa ka ekri sa. E pou sa pa ba ou l wi. E pa paske l filozòf non. E pou sa yo pa ba w djòb la. Yo pa ba w djòb la paske ou pa ka ekri detergente, ou pa ka ekri papel higiénico, ou pa ka ekri jabón. E pou sa yo pa ba w djòb la. Yo pa ba w djòb la paske kòmsi moun ki vini an entèlektyèl. Yo pa ba w djòb la paske ou pa pale lang nan, ou pa ka ekri lang nan. E sa, anpil Ayisyen isi a tou m konnen, nou degaje nou, nou pale lang nan tou. Mesye, anpil nan nou, nou pale lang nan, aprann ekri l. Paske grenn bagay m toujou konseye konpatriyòt, depi w pale lang nan, bat pou ekri l. Pa chita pale lang nan, tantantantanta, tankou gen Ayisyen jounen jodi a k ap pale espanyòl tankou rat. Gen Ayisyen la zanmi m, rat, e gade, met espanyòl la dòmi bò tèt yo la. Ayisyen avèk espanyòl la se rat wi. Men zanmi m, di Ayisyen an ekri 2 mo espanyòl li pa kapab pou ou non. Nou pa ka fè l konsa mesye, nou jèn gason, e nèg sa yo ki laj yo genyen? Se de nèg ki gen 25 an, 26 an, 27 an. Mesye nou jèn gason, nou ka etidye, nou ka aprann yon bagay mesye, nou ka itil tèt nou. Nou ka itil, nou ka itil tèt nou yon bagay mesye, nou ka fè plis kòb. Pa bliye lè w konn li, si w ta dwe touche 500 mil peso, ou ka fè ou ka fè yon milyon. Men si w pa konn li zanmi m, ou ta dwe touche 500 mil peso zanmi m, w ap fè 300 mil. Paske w pa konn li. E menm lè w t ap travay sou pwofesyon w, patwon w gen yon respè l p ap ba ou. Patwon w gen yon respè l p ap ba ou menm lè w t ap travay sou pwofesyon w, konpatriyòt mwen yo. Ann sispann! Ann sispann konpatriyòt mwen yo mezanmi. Ann sispann konpatriyòt mwen yo, ann fè yo valorize kominote a yon lòt fason. Ann fè yo wè nou yon lòt fason. Kidonk tout moun ap di w Ayisyen bon travayè, bon travayè. Ayisyen bon travayè nan kisa zanmi m? Ayisyen vin fè djòb kòmsi ki sal la? M di nou konpatriyòt ann fè yo wè nou lè n vini, nou ka toujou fè djòb sa wi, paske depi w moun ou imigre, ou mèt te avoka, ou mèt te enjenyè, depi w poko gen papye ou fè nenpòt djòb. Enben, enben lè moun nan wè w ap fè nenpòt djòb, moun nan di a m gade CV misye la, paske misye poko gen papye ki fè l ap fè djòb sa. Depi misye fin gen papye la, l ap kite nou wi. E paske misye sètifika l poko tradui ki fè l ap fè djòb sa. Lè sa a, se yon lòt bagay l ap ye konpatriyòt. Men lè moun nan gade l wè, an, m fè mwayen 1, oubyen m fè elemantè 1, epi sa w aprann ankò anyen. Anyen w pa aprann. Ah ebyen ok, e depi w vin la lap rele nan tèt ou, li di w nenpòt bagay, li di w nenpòt betiz, li pa, li konnen w pap kite travay la, ou pa ka kite travay la, lè w prale sa w pral fè, w pral chèche yon lòt travay pou w al bale ankò, paske w pa gen kapasite, w pa gen konpetans. Ou pa gen kapasite, ou pa gen konpetans, al lekòl, kominote ayisyèn nan, al lekòl, al aprann yon bagay. Li mèt se yon bagay pwofesyonèl, al aprann yon bagay. Ann sispann fè yo wè nou tankou bouwo yo. Ann sispann fè yo wè tankou nou, ann sispann fè yo wè nou tankou bouwo. Ou nan travay la tou, met entèlijans ou deyò. Aprann sa nan sistèm wap, nan domèn wap travay la, aprann li. Nou konnen gen anpil konpatriyòt ki entèlijan. Jan m te di l dènyèman, pa bliye gen konpatriyòt, malerezman, vi avèk kòmsi mwayen familyal yo, posiblite ke fanmi yo pa t genyen, se pa tout moun ki te gen chans pou te tèmine etid la. Men sa k fè n di konpatriyòt yo, ou menm tou ki gen posiblite, lè w jwenn yon konpatriyòt ki nan pozisyon sa, pa abize l, pa abize li, okontrè eklèsi l. Paske nou konnen jodi a la gen konpatriyòt, li gen dwa pa ka ekri lang nan, li gen dwa pa ka al lekòl pou l aprann yon bagay. Men si w fè sa devan l la, nan on mwa, 2 mwa, l ap kapab fè l san pwoblèm. Sa ka toujou rive l gen difikilte pou l, pou l, nan teyori a, teyori a gen dwa koute l. Men pratik la, l gen dwa pi fasil pou l aprann li. E menm jan ke se Ayisyen la, ou kapab voye l nan oto ekòl la, l fè 10 an l pa janm ka pase egzamen an, men pa kont, si w montre l kondwi la, e pratik la, byen rapid, w ap wè l ap pase l, men teyori a, li koute l, li yon ti jan difisil. Kidonk, tout sa yo, chak moun gen entèlijans yo. E sa k fè m di nou, kisa k priyorite w jounen jodi a, e kominote ayisyèn? M ap kite nou avèk ti pawòl sa pou m kapab fèmen deba sa. Kisa k priyorite w ou menm ki Chili? Jèn fi ki Chili, kisa k priyorite w? Jèn gason ki Chili, kisa k priyorite nou jounen jodi a la? La grande communauté haïtienne nan Chili, kisa k priyorite nou? Travay pou 300 000 peso, 320 000 peso, 400 000 peso, ou di mwens travay, al lekòl, epi pou n fè milyon? Nou tout, m pa gen pwoblèm pou moun kite Chili. M pa gen pwoblèm pou moun kite Chili, ou al Brezil, ou al Meksik, oubyen moun ou vle kite Brezil pou vin Chili, m pa gen pwoblèm pou li. Men pa kont, pa bliye, ou kite Chili, ou kite Meksik, ou kite Meksik ou al Etazini, se pa paske Meksik pa gen travay ou di mwens yo pa Brezil pa gen travay non. Se pa paske Chili pa gen travay non. Ou bezwen fè plis kòb, men pa bliye, se bale w t ap bale Chili, ou pa t aprann anyen Chili non. Enben lè w rive Etazini an, se bale w pral bale wi. Wi ou ka fè plis kòb Etazini nan bale a, men se toujou menm djòb la li ye, e djòb bale a li ye. Ou ka kite Brezil, w al Etazini, men e bale w t ap bale Brezil, lè w rive Etazini, e bale w pral bale toujou. Kidonk, bale nan, bale nan tout peyi di mond li sinifi bale, li pa gen anyen ki chanje l non. Kit ou t ap bale Etazini, ou t ap bale Lafrans, ou t ap bale Kanada, se bale w ap bale. Kidonk, kisa k priyorite w kominote ayisyèn? Jèn fi, kisa k priyorite w nan Chili? Jèn gason, kisa k priyorite nou? Priyorite nou se fè yon djòb, touche bouda monnen, epi nou anfòm paske n ap peye kay nou, manje nou, ede fanmi nou Ayiti, ou dimwens priyorite w se m ap travay, m vle etidye, m vle, m vle fè wè m yon lòt jan, e m vle pwouve kapasite m. Antouka, jan m di nou an, à bon entendeur, salut, seuls les plus justes seront sauvés.